chita ap pale bon pawòl mwen la, la vini l vin gate sanm mwen. M gate sanm, m kite la pou nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap fè sa pou ou. W ap fè sa pou mwen? Wi, m ap fè l pou ou la menm m gen pou ou. Mèsi cheri. Poukisa w pa pran sa? Oh, dezole Mia. M pa t ka fè l. M pa pou m pa fè l, ki mal, m pa fè l, ki mal koz? Bouzen, ou pa t sipoze fè m sa, ou pa t sipoze fè m sa. Bouzen, tout sa ladann tou? Wi, sa kousin la mande. Bouzen. Wi. Rose. Bouzen. Bouzen. Kouzen! Kouzen! Pa di m sa k pase la, se vre? Sa vle di kisa? Kouzen, sa w fè m la? Kouz, ou pa bezwen enkyete w. Kouzen, sa w fè m la, kouzen, sa w fè m la, kouzen, pa di m sa. Non, kouz, sa k fèt la? Kouzen, kouzen, sa w fè m sa? Sa w fè m la, kouzen, m pa konn Non, n ap tou ale, sa kousin la te mande. N ap tou ale, pa bezwen enkyete w, pa enkyete w. Kouzen! Kouz, ban m di w, ban m di w, wè sa k fèt la, m konn sa k fèt la. Ou pa bezwen enkyete w. Se sa kousin la te mande. Kisa w fè m sa, kouzen? Poukisa w fè m sa? M pa fè w anyen, m pa fè w anyen ki mal. M pa fè w anyen ki mal. M pa fè w anyen ki mal, kouz. Kouzen, ou pa t sipoze fè m sa, ou pa t sipoze fè m sa. Ou pa t sipoze fè m sa. Bon, mwen te pa ka fè w deja, Saïna. Men sa kote fotograf la? Misye ale, misye pa bezwen la, misye ale. L ale? Wi, misye pa bezwen la, se sa kousin la te mande, misye pa bezwen la, misye te kite w fè. Ebyen nou konn sa nou te fè a, kouzen, kote fotograf la? Ah, sa pa bezwen la, Saïna, ou pa la, ou mal pou konprann ou menm, ou gen pwoblèm menm. Sa m pral di papa m? M pale avè w, lè w vini, lè w vini, m pale avè w deja, Saïna. Pa di m sa, m pale avè w deja. Pa fè m sa, non, pa fè m sa, non, pa fè m sa. M pale avè w deja, kouz, m pale avè w deja. Sa k fèt la, kouz, n ap tou ale. Kouzen, ou pa t sipoze fè m sa. M pa fè w. Wi pitit mwen, ban m eseye konprann pi byen. Manman, manman wi, si w pa fè Tiger rete mwen, m ap fè l rete tande. Gade, al mete kò w yon kote pou mwen avèk Tiger la. Tout kote m ye, li nan dèyè. Ou konnen vit sa a son bagay. M pa fè diskisyon menm, sa w gen? Manman m pa w di koze non menm. Ou kapab fin marye avè l. Ou tande? Epi l twò. Epi lè l fin twò, pitit mwen. Ou ka retounen w vin marye avèk mennaj ou a wi. Wi pitit mwen, ou konprann bagay la? Ou fin marye pitit mwen, ou bèl tifi epi ou tounen vin marye avèk mennaj ou. E konsa bagay la ye la wi. Talè, bay dyaspora sa tounen ankò la. Oh pitit mwen. M pa santi m alèz manmi. M pa santi m alèz. Non pitit mwen, w pa prèt a dyaspora nèt. Mwen menm, m tèlman sensè, bon se mwen menm nan gentan fè l la menm. Nan konsa bagay la ye la. Ou ka fè l. Fè l pitit, ou sa. Mete m nan plas la. Bon m di w, bon m di w, mwen ti jan plis kwè nan ou menm pou w pa fè m wont. E nan bagay kwè nan sa li menm son deraye l ye. Yo, Favori, sa k ap fèt menm? Pa poze m poze la. Yo, bonswa kraze baz mwen. Kòman kraze baz? Kraze baz, monchè. Bon, a depi lè w vin gen fanm sa mwen pa ka wè w. Yo, ou konn prensip lan deja menn. Fò w bay medam yo love menn. Ban m di w, depi w gen mennaj ou papa, fò w ba l love. Si w pa ba li love, y ap pale pou ou papa. Mwen gen ti mennaj mwen la, m renmen l, m damou l, fò m ba l love. Bon, ba l love konsa w toujou renmen l. M ba l love pa l toujou, m pa vle la monchè, on fanm pa ka kraze yon baz non menn. Oh, ou panse sa epi m fè. M pa ka kraze yon baz. Ah, pa fè sa monchè. Yo, depi nou tou piti menn, nou leve sou katye a menn. Bon, se nou 3 l te ye, bon, Mayko pa di. Ou wè sa m vle di w la menn, men nou 2 a n pa ka kraze baz, bon, nou chite pou lavi frè m. Nou leve sou katye a, madanm ou leve nan kè w. Ou oblije a madanm ou. Yo, fò bay fanm nan love menn, men fanm pa ka anpeche m zanmi avèk ou menn, fanm pa ka fè m kraze baz poutèt sa. M toujou zanmi w wi frè. Bon an pasan, fèt pwason si fanm lan. Bagay serye? Chaje! Boule! Bon, byen wouj, byen anfòm. Cho taye, yo, te dyare. Ou wè ke bagay yo bèl? Hein? byen fasil wi. Kòman nou ye la? Manman, kòman nou ye la? Wè, m vin la pou m pote plent pou tifi sa. Tifi sa. Nou pa janm pa nan kont nou menm nan. Nou pa janm pa nan kont. Tande manman, tande manman. M sot deyò a, pandan m ap soti kot yon patnè m, lè m gade m wè manzè avèk yon patnè yo kanpe, yo prèske kole. Oh! Yo prèske kole. Nan lari a, papa. Wi, nan lari a. Nan lari a. Jan w wè l la, jan w tande l la. Hein? Ou menm se chita fè moun pale moun mal nan peyi a. Ap fè moun wont nan peyi. Hein? Hein? Kounya la w ap mache drive, m ap pale piti. Drive avèk ti mesye yo nan lari a. Hein? Sa mwen menm m pa konnen. Mwen menm kote w ye la, malere se vre. Men m pa gen plizyè so alafwa non. M pa pran plizyè so alafwa. M pa konnen, m pa konnen mwen menm. On moun ka di m malere, men on moun p ap ka di m lòt pawòl ankò non. Mwen menm genlè se yon kòd m ap fè m met nan kou w. M mare w anndan kay la. On kòd m ap met nan kou w. M vini m fatige, ban m pran. Kote m chita ap pale bon pawòl mwen la, la vini l vin gate san mwen. M gate san m. M kite la pou nou. Se yon timoun ki bat kò l anpil. W ap kontre avè m nan kisa? Talè m ba w bon kalòt. Yow men kounya wè kounya ou gen fanm ou pral konprann tout sa map di yo kounya ou gen fanm si ou pat gen fanm esa ou pat ka konprann yo kounya ou gen fanm pral wè w pap janm konprann yo non pral wè w yow fò bay fi a tan men yow pa janm plen boutèy sa epi vin Mezanmi ti mesye sa ki gen frèm mezanmi oh. Yow Yow Gèt JS sa. Yo m pase lakay ou m pa jwenn ou non mesye. Gad sa mesye men. Yow zanmi m nan mesye. Alèz ou menm. Sa koulè kòb la gen frèm. Yow favori. M pase lakay ou m pa wè w menn. Bon se nan bas m tchwe konbyen. Ou ka wè nèg la non men. Ou ka wè nèg sa. Yow sa gen frèm. Ou ka wè nèg sa ou gentan pou wè nèg sa. Èske ou serye menm? Yo men konsa ou ye avèk mwen? Men nèg yo mesye. A monchè men ou pati men depi ou pati lòt bò ou pa jwenn. Ou fè m sezi wi men. Ou pa ka sezi pou nèg sa yo men. Non non mesye. Talè non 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 Anisye e pa konsa moun ye avèm. Yo pate a nou manje l ansanm. Baz mwen mwen m pa konn si m ap vin Ayiti. Fò tande m men fò tande m pate a nou manje l ansanm. Pen an nou manje l ansanm nou fè tout bagay ansanm. Depi ou pati ou rive lòt bò ou bliye nou menn. Konsa nèg ye konsa nèg ye avèk moun menn. Monchè e pa fòt nou monchè nou konn pale men sa nou pa pale souvan nou konn pale moun nou vin isi a la baz e pa twò Sa sa e vre men depi yon moun pase anba pye bwa sa ou bliye tout zanmi. E pa vre monchè tèlman ou pa pwouve m le kontrè non. Tèlman lavi nou yo fasil konsa men. Ah monchè ou pa janm ba nou yon kòl non men. Konsa pou nèg ye avèk moun menn. Pa vre monchè wè fredi kap bat moun nan po a. Non men ou wè jan kè m ap bat la menn m tèlman sezi menn lè m wè mwen m pat atann avèk sa epi wap vini ankò non se zanmi men nou pa vin di nou sa non. M pase lakay ou m pa jwenn ou m di se nan baz m jwenn ou men. Non men baz la pa janm kraze non men wè nou toujou rete menm kote. Mwen gen di w se di w pa ka bwè ankò la non. Ah monchè men nou chige w men m tèlman sezi la. Sa w regle menm menn sa w regle. Ou konnen nèg la nou poze nan ki trankil ou konprann. Chaje. Kaka favori sa wap pou nou menm. Ou pa wè mwen menm m gen mennaj mwen an se lakay mwen m toujou vin avèl. Epi m pa wèl vin la ankò. Oh sa se bagay ki gade mwen menm avèl dayè e pat mennaj ou l te ye mennaj mwen l te ye. Ou menm ou pa wè se plake wap plake nan lari a. Ok, ti gason mennaj mwen li ye. Bon l pa mennaj ou poukisa ou tap plake avèl nan lari a. Bon l pa mennaj ou. An m pa ka kanpe pale a moun, si m ap pale a moun li oblije mennaj mwen pou sa. Leve non, poukisa w pale anpil konsa? Leve non, poukisa w oblije pale anpil? Apa m ap pran ale. Ou mèt ale, m ap. Wè, ok. Sou moun. Lòt bò a sanble chanje. Ou apèn vini ou kenbe ba ou nan bay kò li ye. Ann avanse. Yon dosye m pran yon dosye maryaj. Yon dosye la map pran sou rezidans. M te konn sa. Maryaj ou te fè avè l. Kòman rele ankò a? Saïna wi. M te aprann bagay sa. Mwen menm panse m t ap gentan ale. Se sa fè m vin Ayiti men. Se sa fè gon pakèt moun gon pakèt moun salye la baz y ap bay sa fè m yo m oblije vin la men m tcheko nan baz. Kon se baz nou m tcheko nan baz nou. Mwen pa gen ba nou kòl frè m. Nou fè m wont, nou fè m desu men. Nou wont anpil men. Monchè nou pral vire men, nou pral vire monchè, nou pral vire. Bon, bon mèt pou m pale. Wi men pou afè sa nou rantre la men sa pa ta vin Ayiti men pou yon seri de dosye, se sèn romantik mwen fè avèk Saïna la, nou ka tou lage men m ap tou. Ki romantik la kòman? Ou vin jere bagay yo, ou konn èske dosye a te gen ti kay ladann bagay sa yo? Bon, Monchè, dosye a pa t fèt. On maryaj ki fèt, se on maryaj akoz mwen te. Pa t gen womans ki te fèt, pa t gen anyen ki te fèt. Oh, bagay yo fin modènize tou, kounya. Gen bagay yo modènize. Paske jan bagay yo te ye lontan. Bon, mwen avoka pou dosye a, monchè. Mwen avoka pou dosye a, favori. Pa gen anyen ki fèt, baz. Pa gen anyen ki fèt. Paske, because fò konsila la pa konvenk. Men li pa konvenk, men tou, mwen li pa fin twò bon tou non, paske w konnen se kouzen li ye, li fin konprann. Non, bagay yo pa fin twò bon. Bagay yo, si e konsa ka ye, sa yo la, si e konsa ka ye. Men pa gen chwa non, frè. Mwen sa n ap vin rèd menm sa ankò, wi. Se sa l ye, se sa l ye. Apre sa, ti mesye, sa nou regle menm, mesye, sa nou regle menm. Paske pa gen moun ki konnen, jan m di w la menm, pa gen moun ki konnen m vin Ayiti. Sèlman, m tcheke nèg pou m tcheke yo. Mesye, banm di nou yon bagay. Banm eksplike nou yon bagay, mesye. Banm eksplike nou yon bagay. Kòm nou la, m byen kontan dèske w la, men. Monchè, m gen yon bagay k ap trakase m, mesye. Monchè, imajine nou, mesye, kilès sa, banm wè. Mwen yè menm, m chita, lè m gade m wè mennaj mwen byen fre. Lè mennaj mwen byen fre, mesye, apre sa, m bezwen pou nou ban m yon bon konsèy, mesye. Paske se zanmi pou nou ye, m leve nou avèk nou depi nou pi piti sou katye a, ban m yon bon konsèy. Alèz, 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 alèz. M pa eksplike w, m pa eksplike pyès moun afè m, e sa k fè se nou menm mwen eksplike afè m. Ou konprann? Bon, se favori m ta pral al di sa la, kòm ou parèt la. Ou pa menm konnen si w te Ayiti. Èske w la? Ya. Monchè men, mwen te chita lakay mwen, men epi lè m gade m wè mennaj mwen. Ou konn mennaj mwen an, Hassan. Ti Ariela. Ya. Epi men, mwen te chita lakay mwen, epi l ap eksplike m ke manman l, manman l toujou nan dyaspora, kòmsi ki renmen l pou li, kòmsi like l ap avèk dyaspora, epi lè l vin retou a, dyaspora a pa antre l, bagay sa yo, e l di m konsa, o lè l rive, o li p ap tounen avèk dyaspora, li p ap al rete avèk dyaspora a non, men depi l rive lòt bò a, l ap divòse ansanm avèk dyaspora a, se sa manman l di l, men se pa yon bagay serye ke. Sa e mennaj ou a ki di w bagay sa? Mennaj mwen di m bagay sa yo. Non, konsa, e mwen menm li pa di m konsa ke li dakò non. Sa se sa manman l di pou l fè. Men mwen menm m fache ansanm avèk li. M pa pale avèk li depi l ap pale l la, m pa rele l nan telefòn, yo m pa menm mande l si l manje men paske bagay la fè m mal. Li pa di m li dakò non. Men li pa t di m sa menm paske bagay sa yo menm se nan fim m konn wè yo. Si li menm, tande frè m, tande frè m, si li menm li pa t gen yon ide de sa manman l di l la oubyen li pa t vle dakò, li pa t ap tanmen vin di m yon bagay konsa. Si l ta tanmen di m yon bagay konsa, se paske li menm li vle sa, li ta vle sa, yon bagay konsa, manmzè pa t dwe tanmen eksplike m yon bagay konsa menm menm. Monchè, e pa fòseman li dakò non menm. Paske, jan m di w la gen. Bagay la fè m mal menm. Non, se pa dakò l dakò. Se pa dakò l dakò. Ayiti, baz. Nou tande diskou, nou tande dat nan peyi a menm, nou toujou bay jèn konsèy sa yo menm. Men si se konsa menm, ou wè mennaj ou pa pale avè w baz. Sa, sa. Alèz, alèz, sa pa gen pwoblèm. Men si w wè mennaj ou di w sa menm, li vle byen pou ou. Li vle byen pou ou. Paske li vle byen ou. Byen menm, byen. Paske depi dyaspora. Tande wi, depi dyaspora rantre la baz. Relax, non, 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 relax, relax, papa. Kòman w t ap santi w menm pou gen pwòp mennaj ou epi vye dyaspora sa yo menm konn souvan malad, epi kounye a la m pral gen fanm mwen menm epi ou t ap santi w, ou t ap santi w pou gen pwòp mennaj ou epi pou yon lòt pou l pral nan relasyon seksyèl avèk yon lòt nèg menm, pou tèt kòb menm. Baz. Peyi lòt bò a sanble chanje w menm. Ou pa t konsa non frè m. Peyi lòt bò a chanje w monchè. Baz. Ou pa t konn bagay konsa menm. Baz, dat w ap lite menn, dat w ap lite pa gen ki bagay. Men si l fè sa menm, ou kwè bagay yo ap rantab pou ou. Nan tout sans. Klè baz, pa gen sòti de la. Paske depi ou jwenn dyaspora, pa toujou baz. Peyi lòt bò pa fasil men gen yon pakèt avantaj li bay menn. Yon pakèt bon, bon m konnen ou menm, te ka di w menn, ou fè gwo etid menn, Yo, pa gen anyen ke, yo, ou fin lekòl ou pa gen anyen menm, ou pa konn etid pa gen anyen. Men bon m di w baz. Bon men. Kòmsi m pa dakò kòmsi kite madanm li al marye nan dyaspora. Ou dakò bagay sa yo? Jamè menm nan rèv. Non, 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 di m kisa w panse egzakteman. M pa dakò. Si w vle madanm ou marye w san w son vide lajan, li di renmen mwen men m pa avè w. E lè w ap kriye tou a, mande m plenyen, mande m plenyen nan pye m, m pa avè w. Dakò Marco fin fou, w lòt bò a, bagay, M pa prete non baz, m pa prete, bon m te di konsa se bagay Saïna ki te fè vini se baz, m pa prete sèlman m paske mwen te lakay ou men m konnen ou menm men ou pa chita lakay ou pou menm. Enben frè m, m kontan wè w men. Marco di m konsa, Si w wè mennaj ou di w sa, man, li vle byen pou ou, man. Li vle byen pou ou, paske. Li vle byen ou di. Byen, man, byen, paske depi dyaspora. Non, talè, depi dyaspora rantre la baz. Ba yo pa rantre pou ou, man. Relax, papa. Kòman w t ap santi w, man, pou gen pwòp mennaj ou, epi vye dyaspora sa yo, man, konn souvan malad, epi kounye a la m pral gen fanm mwen, man, epi ou t ap santi w, kòman w t ap santi w? Pou gen pwòp mennaj ou, epi pou l pral nan relasyon seksyèl avèk yon lòt nèg, man. Ah, e zanmi m ou ye, man. Ban mwen konsèy. Ki konsèy? Mwen madanm mwen, menm yon mouch poze sou li, mouch sa si m gen zam fò m tire l. Alevwa m ta konn yon dyaspora wala madanm mwen. Bon, imajine w si yon dyaspora konn fè lanmou. Ka byen manyen fanm sa, w pèdi fanm wi. Men, mize a pa dous non men. Mize a pa dous. Dat m gen relasyon avè l la menm bay menm ba li m pa ka ba li menm dòmi. A wè m deja aksepte. M deja aksepte. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm. Sa va? Mwen te m te kache lontan. Ou bliye sa w te fè? Depi menm jou, la fwa dènyè, m vrèman dezole. Mwen dezole, vrèman, vrèman, vrèman dezole cheri. Vrèman dezole, se pa fòt mwen. Mwen sou kòlè, m pa ba w manti, men ou menm tou, ou kapab konprann mwen. Si se mwen menm ki te pou eksplike w yon bagay konsa, ou mèt kwè mwen t ap fè pi mal pase m. Paske m konnen w se yon moun ki valè w. Te mèt sa, m pa t ap jije w, m te fè l pa fè. Ebyen ekoute cheri, ou wè, lè w te fin di m sa, se tankou se kè m ou rache. Wi papa, wi papa. Dezole bebe, m pa t ka fè sa. Ann serye cheri, pou jan m renmen w bebe, pou jan w konnen m pa ka vize w, tout vi m se ou cheri. Ou ta vin di m yon bagay konsa, èske w panse sa t ap fè m byen bebe? Se nòmal pou m reyaji konsa cheri. Pa bliye konprann sa, se yon bagay mwen te dakò. Sof ke manman m di m yon bagay, epi se te nan moman an, sa se fè m konfyans. Ki fè se mwen ki te esplike sa, m te ka esplike w sa, m pase w m te esplike sa. Men pandan m te esplike w sa, jan w pran m nan, ou pran m kòmsi bagay ke m te asèpte, e m pa asèpte bagay la, e poutèt sa m te di w sa. Bebe, koute cheri, ban m di w bebe. Pandan w te di m sa, m te vrèman an kòlè. Men sa k te nan tèt mwen. Mwen menm m panse ke si manman w gen dwa di w yon bagay konsa, ou ta dwe kouri dèyè manman w. Paske manman w, m wè manman w se nan fim li ye. Manman w pa nan reyalite a. E m pa konn si se twòp fim manman w gade. E sa k fè manman w vin di w yon bagay konsa, cheri. Tande cheri, ban m di w cheri. Mwen menm, lè w vin eksplike m sa, m di kèt, si ke manman w di w yon bagay konsa, ou vin di m sa, se paske ou menm, ou gentan dakò, ou vin di m sa pou w ka wè èske m ap dakò, cheri. Men ban m di w, se wè si m te dakò, m t ap fè l san ke w pa t konnen. Paske m pa dakò, m jis vin di w sa pou m te ki sa manman m di m. E si m ta asèpte, m pa t ap janm vin di w sa. M te ka rete konsa w tande m marye. M vrèman dezole, cheri, m vrèman dezole. M vrèman dezole. Èske w padone m, cheri? M padone w, men tankou, men m ta swete w pa janm fè bagay sa ankò. Dakò, bebe. Cheri, so, sa pa bezwen rive jiske la. Se yon erè k pwodui. Bon, konprann ou. So, se yon erè k pwodui, cheri. M pa wè pou ki rezon w oblije fache konsa. Oh oh! On bagay ki nòmal sa ye? Ok, eskize m pou sa k pase a. Bon, m pa pran eskiz ou a. Ok, demwazèl, eskize m pou sa k pase. Ok, ok, ok. An pasan, m se Tiger. Olivia. M di w, sa m pral di w la la, li vrèman fè m mal anpil. Kounye a m oblije di w li kanmenm. Men misye poko konprann. Misye poko konprann bebe. E ban m eksplike w yon bagay. Mwen menm pèsonèlman, e jan ke m t ap eksplike w li lafwa dènyè la, e mwen menm m pa an mezi pou m ba ou yon seri de jès m ta dwe fè ansanm avèk ou. Paske w se yon jèn demwazèl ke w ye, w ap bezwen sandal, manman w pa bon, afè manman w bon. W ap bezwen soutyen, w ap bezwen kilòt, w ap bezwen met rad, fè cheve w tou pafwa cheri. Gad kòman tèt ou vrèman bèl cheri, gad kòman tèt ou vrèman bèl. Men tout sa, kisa k fè? Ok babe, men cheri sa pa tande m cheri, sa w ap raple m konsa? Cheri, tande m bebe. E w ap bezwen kòb pou fè yon seri de bagay. Tout bagay sa w wè m site la yo, yo pa ka fèt san kòb cheri. Se avèk kòb pou yo fèt cheri. Èske w la bebe? Kounye a la babe, sa w te pale avèk mwen an, sa w te pale avèk mwen an babe, konsènan e dyaspora, men mwen menm cheri, m vrèman pa alèz pou m di w sa, e m vrèman pou m di w sa, paske kè m vrèman ap manje m tout anndan m ap trasè. Men pale, sa w ap di a pou m tande. Babe. Lè n ap reflechi, anfèt, ok, ban m pale de cheri. M swete w konprann mwen. M t ap pale ansanm ak, m te eksplike de zanmi m sa, kesyon dyaspora a, kòman pou m eksplike l. E selon rezon yo fè m wè, cheri, lè m ap byen gade, m wè se sèl fason pou nou soti nan sa nou ye a. E vrèman vre, m panse ke dyaspora li menm menm menm, m kwè nan ou, m kwè nan ou, m konn kiyès ou ye. Depi w rive ou fin marye avèk misye, lè ou divòse ansanm avèk misye epi mwen menm, ou pral vin isit pou vin marye avèk mwen pou m pran w pou lòt pèsòn. Vrèman? Vrèman, m vrèman pale w cheri. Kounya m te vin esplike w li, jan w te pran m, m te koule, m te voye m anlè zanfan ke pa t atrap mwen, kounya ou vin di m ou aksepte. Bebe, sa w gen la? Ou vin di m kounya ou aksepte. Cheri, sa w gen la, bebe? Oh, kounya ou vin di ou aksepte kounya. Bebe, sa w gen la, cheri? Pa bliye m pa t aksepte, m te vin esplike w sa. Ou voye m anlè ou pa atrap mwen, kounya ou vle di m ou aksepte. Cheri, cheri, ban m di w yon bagay. Mwen menm, bebe, gade m, bebe, sa w gen la? Pale non, m ap tande w. Cheri, konsa w gentan chanje avèk mwen, bebe. Bebe, ban m di w, cheri, jan n ap viv la, li pa bon, bebe. M ta renmen wè bèl vi. M ta renmen wè w kòmsi lè k ap mennen yon lòt vi. Bagay yo pa bon pou manman w, cheri. Bagay yo pa bon pou manman w. Men mwen menm, m wè m pa ka fè grand choz pou ou. Epi w renmen cheri, depi w renmen paran yo, yo menm y ap atann de bagay de ou menm. E mwen menm la, m si m pa ka regle anyen pou ou cheri. Misye gen kòb cheri, jere, jere. M te gentan konn sa cheri, m te gentan konn sa cheri. Menm pale sa ansanm avèk ou. Ban m di w bebe, mwen menm panse ke lavi a ap avanse, bagay yo pa t ap rete menm jan. Men lè m ap gade peyi Dayiti ki la, se chak jou bagay yo ap vin pi mal. Bagay yo di, bebe, bagay yo di. Bagay yo di cheri. Jiska prezan mwen Ayiti cheri, m ap viv bebe. Bebe m ta pran yon lòt vi pou ou cheri, yon lòt vi pou nou. Pou nou cheri, aksepte sa pou mwen cheri, fè sa pou mennaj ou, pou n ap vrèman anpil la bebe. Jan w te aji a, hein? Sa pou mwen. Ey, sispann ban m repwòch non cheri, m te kwè nou Non, fò pa rele repwòch. Men se jan w te aji a, hein? Fò pa aji konsa. Bon. W ap pale avè m cheri, men m gade w pa ka gade. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap fè sa. W ap fè sa pou mwen? Wi, m ap fè l pou lanmou m gen pou ou a. Mèsi. Mèsi. Men cheri, ou pa renmen cheri. Ban m di w yon bagay. Bon, m pa renmen l pandan. Ban m eksplike w yon bagay pou ou. Kòmsi e fo bagay pou bay misye. Fo bagay pa kòmsi fo bagay pou bay misye cheri. Pa rantre dirèk nan bagay sa yo. Konprann? M konnen w gen may bagay sa yo. Konprann? Ok. Dakò. Ou ale cheri. Dakò. Mèsi. Sa pa t deranj ou, ou te ka pataje telefòn ou ansanm avè m. Se vre. Ou panse l ap nòmal pou ou? Yeah, e pa Olivia? E pa Olivia met nèg mwen an ankò? Manti. Pral pete chawa.